Se bagay ki di lè w ap viv nan yon peyi ki pale yon lang ou pa pale lang lan wi. E mwen k pou di nou sou ki mizè m sot pase la. Mwen menm kòm dabitid lè m fin manje yon ti diri m toujou bwè yon ti diven. M voye je m, m wè m pa gen diven. M rapid rapid m ale nan yon ti boutik ki bò lakay la m al achte yon ti diven. Lè m rive m di, Hola señorito, quiero comprar un divino. Li di m, Qué? M di, Hola señorito, quiero comprar un divino. Li di m, no entiendo. M di, ¿Cómo que no entiendo? Li di, no entiendo. M fache, m vire bouda m m ale. M raple m te gen yon ti fèt m prale. M pa gen pafen. M tou pase nan yon famasi ki tou pre lakay la. Lè m rive nan famasi a, m di, Hola señorita. Li di m, Hola señor. Li pa met to a devan señor mwen an non. Mwen menm, e señorito m toujou di, señorita. Kounya la m di, señorita. E an kreyòl, yo di pafen. Pafen, an espanyòl. M wè se sèlman no a l manke, m di, quiero un pafino. Un pafino. Li di m, ¿qué? M di, quiero pafino, pafino sentibondo. Santi bon, sentibondo. Li di m, no entiendo. N an fè pafino, pafino, tchuip, tchuip, sentibondo, sentibondo. Ou kwè li pran pafen an ban mwen, timoun? Mwen renmen pafen an. Li pran pafen an ban mwen. Avan l konprann mwen, m ba l anpil, timoun, m ba l anpil. M ba l anpil. Bagay ki di wi, lè w nan yon peyi, ou pa fò nan lang la. Pase anpil mizè.